beni w legliz. Gras Bondye kouvri w. Konbyen moun ki santi yo beni maten an? Ke adorasyon sa mennen w jis o syèl. Ke adorasyon sa mennen w jis o letènite. Ke adorasyon sa fè w rive kote w dwe rive a. M pa konnen ki obstak ki kanpe devan w, men si w t ap adore avèk tout kè w, tout nanm ou, tout panse w, ke Bondye pase avè w nan moman difisil yo. Nou ap li sèlman 3 vèsè, se nan Jozye, Jozye chapit 2. N ap li vèsè premye a twazyèm vèsè a. Nou li nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Li di Josué, fils de Nun, fit partir secrètement des Sittim deux espions en leur disant : Allez examiner le pays et en particulier Jéricho. Ils partirent et ils arrivèrent dans la maison d'une prostituée qui se nommait Rahab, et ils y couchèrent. On dit au roi de Jéricho : Voici des hommes d'entre les enfants d'Israël sont arrivés ici cette nuit pour explorer le pays. Verset 3. Le roi de Jéricho envoya dire à Rahab : Fais sortir les hommes qui sont venus chez toi, qui sont entrés dans ta maison, car c'est pour explorer tout le pays qu'ils sont venus. Parole du Seigneur. Père céleste en Jésus-Christ, toi le bon berger, toi le berger fidèle, le Créateur. Nous voici à tes pieds ce matin. Nous venons justement pour t'adorer, pour te louer, pour tes multiples bienfaits envers nous. Si nou ap respire maten an, c'est grâce à toi. Si nou dòmi, nou leve, c'est grâce à toi. Si dyab pa manje nou, c'est grâce à toi. Si pèp sa kapab reyini la malgre jan sa ye, se paske w fidèl, ou reyèl. Nou di w mèsi. Senyè, nou pral pale pawòl ou, n ap mande w silvouplè. Nou ta renmen, Senyè, yo dikte de ta part. Nou ta renmen se ou k dikte nou, paske w konn rezon an, nou, nou pa konn rezon an. Ou konn bezwen pèp ou, men nou menm, nou pa konn bezwen pèp ou. Ou konn pèp ou ki grangou, ki aswafe, nou menm nou pa konnen yo. Men mande w silvouplè, pa kite nou pale sa nou vle pale, men ke se ou menm ki pale. Senyè, ke se ou menm ki voye medikaman ou wè k ap bon pou pèp ou. Paske ou konn tout moun ki malad maten an. Gen moun ki malad, Senyè, se pa fizikman yo malad, men se espirityèlman. Men Senyè, piske ou la, piske n ap adore yon Dye an espri, an verite, yon Dye ki espirityèlman ki avèk nou, ou se dè doktè, ou se doktè dè doktè. Ou se doktè dè zam. Se sèl ou menm ki ka geri maladi espirityèl yo. Se sèl ou menm ki ka geri maladi nan nanm. Se sèl ou menm ki ka geri maladi nan kè. M ap mande w geri pèp ou. Geri pèp ou. Geri pèp ou. O non de Jezi. Amèn. Aplodi Sentespri pandan w chita. Nou pa konnen apre oubyen si n ap gentan tèmine mesaj la. Si toutfwa nou pa ta gentan tèmine, jan nou va tèmine a, li t ap bon pou nou ta tèmine pa yon lapriyè. E gen mesaj ou ka jwenn, w ap mande poukisa mesaj sa, poukisa pou legliz la? Èske mesaj la sanble avèk legliz la? Mwen menm, pou mwen pèsonèlman, non. Sa se nan lòm mwen, men si mèt legliz la voye mesaj li, li konn poukisa. Tèm mesaj maten an se la prostitution. La prostitution. E malgre dimanch nou te dwe priye, te dwe fè pastè priye pou yon jèn men l pa t la, m pa konnen si aprè mesaj la si va gen tan. Pastè. Èske nou ka fè sa? M te jwenn mesaj la nan okazyon de jèn nan. E moun ki pa t la pou dezyèm fwa, m pa konnen si gen tan nou va tèmine pa yon pasaj ke sèvitè a te preche nan jèn nan. Moun ki te nan jèn nan ap konnen kòman jèn nan te fini avèk yon pasaj. Si nou ta wè m bliye, fè nou sonje pou m tèmine pa pasaj sa. Lè m te jwenn mesaj la epi m te di sèvitè a, preche nan sans sa non, paske men sa m wè. Li di mwen, si Bondye ou l bay mesaj la, e paske l gen bagay li ou l wè k ap ka manyen l. Sinon, li te ka ban mwen. Ou wè, de jou an jou, m ap aprann. M vin konprann, m vin dakò, se yon reyalite. Si Bondye pase pa mwen pou m bay yon mesaj, se mwen pou bay li jan li ye. Ou ka di yon moun vin bay li pou ou, paske m fè yon esperyans. E gen yon mesaj m ap esplike avèk yon moun, moun nan tèlman byen detaye l pou mwen, epi m di, monchè, m ap fè w preche l pou mwen. Epi aprè m di, mesye, o, gade yon pwoblèm, mesye. Jan moun nan detaye l ban mwen pou rive la yo yon lòt bagay. Ou di moun nan te ka, m wè l te ka preche l pi byen pase m, poutan kou rive la, se yon lòt bagay. Se sa fè m te konplètman dakò avè w sèvitè. M te konplètman dakò avè w. Maten an, se tèm sa nou vin pale, la prostitution. E si n t ap bay yon sou-tèm, Une femme prostituée peut trouver la grâce de Dieu. La prostitution se kisa sa ye menm lè w pale de pwostitiye? Se la vle di nou wè se yon bagay ki biza n ap pale anndan legliz la. La prostitution se yon moun oubyen wi yon moun k ap vann kò l pou lajan, pou yon byen, pou yon pwoteksyon. Pa egzanp, M bezwen lajan, m al bò lari a, epi moun nan konnen l fè sa pou l fè, li rantre lajan, men se kò l li vann. Se sa la pwostitisyon. Pandan n pral manyen tèm sa a, n ap wè l sou 3 ang. Il y a 3 types de prostitution. Il y a la prostitution physique, sa vle di kò. Il y a la prostitution spirituelle, il y a la prostitution ecclésiastique oubyen m te kapab di pwostitisyon kiltirèl. M pa konnen. Eklezyatik, bon m kenbe konsa. N ap rete nan fizik lan, nou pa konn si n ap gentan manyen espirityèl la. Poukisa tèm sa a preche oubyen yo mande pou m preche l? Est-ce qu'il y a des femmes prostituées? Je ne sais pas. E gen peche m konnen ki legliz pa fè, sa m konnen. Gen peche m konnen legliz la pap fè. Men si mèt legliz la mande preche l, m pa konn rezon an. Mentnan, pwostitiye, yon fanm pwostitiye, nou wè kote n sot li dirèkteman, li genyen metye sa menm. E tankou m ta di w gen, tankou yon fanm ki fè pwostitisyon kòm metye. Nou wè Rahab se yon fanm ke yo rekonèt li kòm yon pwostitiye. Nou wè avan Jozye antre Jeriko li pral voye 2 espyon. 2 espyon sa yo pral espyone vil la. Men 2 espyon sa yo ki moun ki pral resevwa yo? C'est la femme prostituée. E wa peyi a vin konnen gen 2 espyon, yo pa konnen kote yo ye, yo voye lakay Rahab dirèkteman, li di, mete 2 moun sa yo deyò paske yo vin la pou esplore vil la. Sa vle di nou gentan wè yon kalite anndan yon fanm pwostitiye. Yon fanm pwostitiye li gen sa k rele ospitalite. Paske ou a poutèt kisa se lakay Rahab li voye dirèkteman. Se paske l konnen la a se lakay sa pou l desann dirèkteman. Mentnan, sa nou kapab di an gwo, Bondye rayi sa k rele lapwostitisyon, men li renmen pwostitiye a. Lè m pale de pwostitiye a, se moun k ap pratike lapwostitisyon Bondye renmen. Bondye rayi peche w ap fè a, men Bondye renmen w. Premye fwa tèm sa pral repete nan Labib se nan Jenèz chapitre 38. Ou pral wè kote Jida genyen yon pitit gason ki marye avèk Tama. Se te È. Men Labib nou di ke Bondye touye È paske se te yon nèg ki te mechan anpil. Kounye a, daprè lwa, Si w gen frè, depi frè w la mouri, ou ka pran madanm sa pou madanm ou. Ou pral wè kote Bondye pral touye dezyèm pitit Jida, poukisa? Paske l al nan relasyon avèk madanm frè a, li pa dakò ejakile anndan li, li ejakile atè, Bondye pete fyèl li paske l ejakile deyò. Hein? Poutèt li voye deyò, Bondye pete fyèl. Men nan sa se pa sa ki enpòtan pou nou. Mentnan, rete yon ti dènye. Ti dènye a poko gen laj. Men Jida di mwen ret la, annatandan ou wè si l ap bon pou ou. Se pa la nou vle rive. Men premye kote le mo pwostitisyon ta pral repete se nan liv de la Genèse. Sa vle di se premye liv nan la Bib. Sa nou enpòtan nou bezwen vann ou. Jida te gen de mesye oubyen twa mesye sa yo, gen de k mouri rete youn. Lè Tama remake sa jan sa prale a, Tama mennen yon taktik. Men Tama sanble se gen kèk ti enfòmasyon de Jida. Jida renmen fanm pwostitiye. Piske Jida renmen fanm pwostitiye, Tama pral fè yon taktik. Li pral abiye tankou yon pwostitiye epi li rete bò chimen an. Jida ki renmen fanm pwostitiye konn sa l fè? Li al abòde Tama. Kiyès ki al abòde Tama? Hein? Bòpè l. Mari pitit oubyen madanm pitit li. Li kouche fanm pwostitiye a epi l vin ansent. Daprè lalwa, yon fanm konsa, yo dwe fè l sa? Lapide l. Se gade yo gade yo wè vant Tama kòmanse ap grandi. Men Tama te entèlijan anpil, paske pa bliye mwen di w lapwostisyon se vann ou, mwen ba w kò m epi w ban m bagay. M konnen w ka pwoteje m la, m ba w kò m pou w ka pwoteje m. M nan travay la la, m pa vle w kase m, mwen ba w kò m pou w ka pwoteje m anndan travay la. C'est la prostitution. Tama avan Jida al kouche avèk Tama, ou konn kisa l di? Li di, kisa w ban kòm prèv lè ou fin kouche avè m? Li di, m ap ba w kabrit, m ap ba w sesi sela. Li di, non, m vle yon lòt bagay. Li di, ban m kòdon ki nan men w lan, epi ban m baton an. Lè Tama vin ansent kounye a, yo wè vant li ap monte. Yo pral lapide Tama paske yo di li se yon fanm pwostitiye. Pandan yo pral lapide l, yo di, m gon dènye mo. Pale. Èske nou konn mèt baton sa a? Mèt kòdon sa a? Yo di wi. Ebyen, se li menm ki papa pitit la. Jida pral chanje yon lwa total kapital. Ou konnen Jida pral peye sa kanmenm. Depi w ap kouche avèk fanm pwostitiye, ou s on moun ki gen yon madichon sou tèt ou e w ap retade pwomès Bondye. E yon fanm pwostitiye, se yon fanm ki pa osi senp kòm bonjou. Se yon fanm ki ranpli avèk demon. Se yon fanm ki gen yon dyab nan tèt li. M konn gade de fi yo kidnape sitou nan peyi nou nan Ayiti. 3 moun konn rive sou li epi l tou mouri. Sa vle di se pa yon moun ki konn abitye kò l nan yon bagay konsa, 3 moun pase sou li epi l tou mouri. Epi yon fanm pwostitiye pandan yon jounen ka resevwa nenpòt 20, 15, 10 gason. Se pa yon dyab ki dèyè tèt moun sa? E depi w al nan relasyon avèk li, dyab li genyen an transfere l ba ou. Mwen te preche sa deja. Imajine w, yon fanm pwostitiye, ou gen dwa wè yon ti fanm tou piti, tou kout, tou senp. Epi ou wè gwòsè materyèl li pral resevwa. Gon konferans ki te fè la mwen renmen. Moun yo konn fin pase tout vi yo deyò a nan gason. Yo pran chyen, yo pran chat, yo pran tout sak pa bagay. Kou yo antre nan legliz yo bezwen yon ti pastè. E ou konnen sa w pral pran pa ka fè anyen pou w paske ou gentan abitye viv avèk yon vi. Wout la tèlman konnen de bwa lou, de kamyon, moun ou pral pran pap ka fè anyen pou ou. E pi devan ou pral kritike gason poutan se ou ki te gentan resevwa twò gwo chouk nan wout la. Kou w antre legliz la ou sen, Senyè m bezwen yon ti pastè. Ou mechan. E ou gentan konnen ti pastè w bezwen pap ka fè anyen pou ou. Paske ou gentan fè twòp esperyans. Men malgre tou sa m ap di w la, Dieu dans son amour li pa rayi w malgre w te ka mennen yon vi pwostitisyon. Mentnan poukisa mesaj sa anndan legliz la? Eske w pa gon espri de pwostitisyon kap swiv ou? E rezon fè moun yo fè anpil fwa yo fè sak rele pwostitisyon se renmen lajan fasil. Se moun ki pa renmen travay. Se moun ki parese. Epi se byen malere. Yo pa renmen travay. E travay sa li pa pi di. Bon yo pa renmen travay, yo renmen travay fasil. Men e travay sa? Bondye ki kreye kò, li pa kreye pou l viv nan la pwostitisyon. Maten an, depi w wè ou legliz la, ou santi tout sa malgre mari w pou l fè yon bagay pou ou, se yon bagay pou l fè pou ou, pou w ba l yon bagay. Ou gen yon espri de pwostitisyon k ap swiv ou. Pou w bay mari w sa l gen bezwen an, se kòb pou l ba ou. Ou gen yon espri de pwostitisyon. Se pandan mari w fè yon ti travay pou ou, se lè sa w vle satisfè bezwen l. Ou gen yon espri de pwostitisyon. E pwostitisyon pa sèlman lakay mesyedam yo. Menm gason, m kwè Detewonòm trete l wi. M pa konn si n ap gentan li paske gen anpil pakou. Detewonòm chapitre 14. Detewonòm gon fason li trete l. Kote l pral bay yon entèdiksyon. Avèk moun k ap pratike sa k rele lapwostitisyon. Non sèlman avèk medam yo, men avèk mesye yo. Tèks la echape m, nenpòt moun ka chèche l mwen, nenpòt lè m vle l, m ap li l. Mentnan, Detewonòm nan. chapit 14, li di yon moun k ap pratike lapwostitisyon, ou pa gen pou bay ofrann pwostitisyon l anndan legliz la. Poutan n ap viv nan yon mond kote yo legalize sa k rele la limoralite. Maten an leson an t ap di sa. Imoralite t ap fè ravaj, t ap fè lapli e lebotan anndan legliz Korent. Sa te tèlman rèd, w ap wè menm gason, on papa gen pitit, pitit li kouche avèk madanm li. E sa fè apot Pòl nan 1 Korentyen 6 vèsè 19, li pral di, Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Si w ap mennen yon vi de pwostitisyon, èske kò w se pa tanp Sentespri? E ou konn sa k genyen nan gason yo, sitou isi a m wè sa gen sa. Gen gason pou kapab gen lajan, li dakò livre madanm li pou l gen lajan. Se yon wont mesye. Se yon wont. Pou gen madanm ou konnen l avèk blan, ou pa di anyen. Se yon wont. Pou gen madanm ou, pandan l al madanm ou epi lè blan an vini ou pèdi madanm nan, ou dakò l ale. Se yon wont. Isi a, isi a, mesye yo fon jan pou pwostitisyon an te ka menm elve. Gen mayèt ou travay avèl isi a. Ou travay avèl byen. Li peye tout moun anndan travay la. Men ou menm li gentan konn madanm ou, lal peyew lakay ou devan madanm ou. Epi ou konn kòman li fè ankò? Li rale yon bouf lajan pou lap kontwole devan madanm nan. Mesye, mesye gen madanm yo. Mete gason sou nou. Mete gason sou nou. Pa livre madanm ban nou Bondye ban nou an. Pa livre l. Gen kèk taktik ou wè ènmi ap jwe, gentan ouvè zye w di w pa pran sa. E ènmi an menm se sa l fè, li ofri dè zòf. Apre sa pou l kapab di w tèl bagay. Bondye ki Bondye jalou. M pa konn si m ap gentan manyen pati espirityèl la. Bondye ki Bondye tèlman jalou. Nan Ezekyèl chapitre 16, si w al li tout tèks sa a. Pou ta wè jan Bondye ap dekrive le pèp Izrayèl. Izrayèl ou te lèd, men sa m fè pou ou. M pwoteje w, m ba w sante, m ba w bote. M fè w sou moun, kounye a gad kote w abandone m. Pou gen madanm ou soti avè l pa. E ou santi gon vi l ap mennen, ou dakò l. Paske l pote yon ti kòb anplis lakay la. La prostitution. La prostitution. Bondye di, wè m pa resevwa ofrann moun sa yo. Ofrann moun k ap fè la prostitution. Gason ki lage kò yo nan debòch, e sa k te rive Jida? Jida te renmen la pwostitisyon, l ale vè la fanm pwostitiye. Bondye pa melanje, li retade pwomès Bondye sou lavi l. Ou renmen avèk yon gason, renmen w renmen. Ou gentan fè yon pakèt òf, m bezwen sa, m bezwen sa. Mentnan depi w di w bezwen sa, li menm l ap di w m bezwen sa tou, sa w fè? La prostitution. Depi w di w bezwen, dayè m pa konnen kòman fi te konn eklere konsa. Eskize m nan sans sa. Eskize m wi nan sans sa. M pa konn wè moun ap koze, bon m konn wè fi a pa menm konn vle pran bagay nan men gason. Kounye a mòd la, c'est la grande mode. E bagay mawozo misye ap regle. Nèg sa k kenbe mikwo a, yon mawozo li ye, pa okipe l, li pa konn anyen. Pa gen pwoblèm. Gon konsekans dèyè. Ou konn sa konsekans lan ye? Dlo nan zye, sida, maladi, gonore. Pa sèlman sida non moun pran nan relasyon seksyèl. Gen gonore, Gen kiyès ankò? Sifilis. Gen ankò, kisa ankò? Gen èpès. Gen yon pakèt maladi ou ka pran nan relasyon seksyèl. Men kòman w santi, kòman yon moun santi l, ou pa rekònèt yon moun, w al livre kò w ba li? Ou konnen sa moun nan pral fè, ou antre nan chanm nan avè l, wi, ou kouche avè l. Malgre w ap travay, ou touche kòb, satisfè avèk sa Bondye ba ou a non. Moun nan di w l ap ba w yon ti kòb anplis. Madanm mwen te konn ap di m valè òf yo fè l wi. Li di non, m santi m satisfè avèk sa m fè, m redi m fè a. Se yon benediksyon lè w ap travay, ou dakò, ou swe pou sa w ap manje a. Men w pa benefisye kò w, ou pa vann kò w. Mesye t ap ofri w dè milyon, di, pou la, pou le non de Dye, ou mèt kenbe l. Bondye va pran swen m. Pwostitisyon. Moun nan sòti avèk yon pakèt maladi lòt bò a. Dèske se blan li ye, ou dakò ou livre kò w ba li. Ou fin livre kò w ba li. Lè w wè bagay yo anvi mare 4 14, ou vin legliz la la, Seyè la gon ti grenn nan men m. E Bondye ba ou l vre. Men malerezman li pap ka satisfè w paske twòp gwo vye kamyon pase nan wout la. E nèg yo tèlman mechan, nèg ki pa mari w la, nèg ki pa madanm ou, wè lè l pral jwenn avè w. Li konn tout sa pou l fè, pou l gate w, pou l deranje w. La prostitution. Èske m tonbe de tèks ou Jennifer Rodney? Oubyen èske m tonbe de tèks? M tonbe de tèks. Sela di. Benediksyon pou moun ki dakò menm jan avèk pwovèb di l, Mieux vaut qu'un morceau de pain sec avec la joie qu'une maison pleine dans la tristesse. Pito w dakò ti kòb yo ba ou a. Pito w dakò ti kras monnen w fè a Bondye va beni w. M te santi pou m al priye wi pou tout moun ki dakò pou yo travay, ki pa dakò melanje, pa dakò vann kò yo. M ta pral fini avèk lapriyè konsa pou m mande Bondye pou l beni men w. Men si w legliz la ou santi pa egzanp lespri de la pwodiksyon ap mache dèyè tèt ou. Ou ka repanti. Paske Rahab se yon pwostitiye de metye l te ye. Tout moun te konnen Rahab. Men w konn sa l te pral fè? Ou wè espyon yo se senbòl, m ta di Sentespri ki antre nan vil la. Rahab te asepte resevwa mesye yo lakay li. Epi Rahab pral di, Si m resevwa nou, mesye, m ap kache nou pou wa pa tiye nou. Kisa n ap fè pou mwen? M ap sove nou. Maten an, m pa konnen tout moun ki gen yon vi de pwostitisyon k ap mennen an kachèt. Ou ka poze tèt ou kesyon, kisa w ka jwenn an retou? W ap jwenn lavi etènèl si w abandone avèk peche sa. Se yon benediksyon pou moun ki dakò fè sa Bondye di fè. Men si w ta bay gwo ofrann, moun wè, pastè kontan, lòt moun kontan. Men depi w fè ofrann lan, lajan nan movèz kondisyon, sa pa itil ou anyen. La prostitution spirituelle, c'est l'abandon de Dieu. Pwostitisyon espirityèl la, se lè ou abandone prezans. Jan w te konn adore, ou pa adore konsa ankò. Èske se konsa menm ou te konn sèvi Bondye? Nan Ezekyèl chapitre 16, ou wè kote Bondye ap repwoche pèp Izrayèl la. Li di, Men tou sa m fè pou nou. Mwen m soufle lavi sou nou, m fè nou bèl. M netwaye nou, nou pa t sou moun konsa. M mete zanno nan nen nou, m mete chèn nan kou nou. Nou mèt al li l, e pa mwen k ap envante l. Li di m fè bèl bagay pou nou. Kounye a nou kite bote nou an lage nou nan pwostitisyon. Gen moun ki pa vin legliz la nan konsa fè li pa vin legliz la paske gon rad li te dwe mete se li pi bèl li pa li malgre gen plizyè rad li prefere rete lakay li li pa vin legliz poutèt yon rad ou fè rad la tounen yon idòl pou ou map tou di sa pou chak manm legliz la tout moun kap dirije pastè si w di moun kap ki mete alonj pa ka kanpe sou chè a, pa kite yo fè oken travay. Pa kite yo fè oken travay. Depi w di l pa ka dirije, pa kite l fè oken travay legliz la. Epi m pa ka konprann, si pastè di ou pa ka dirije akoz yon alonj. Pou kiyès ou vle travay? Pou Bondye? An, poutèt yon ti alonj ou prefere fè tout tan ou pa adore, ou pa sèvi Bondye. Yon alonj fè ou pa ka moute, ou pa ka mete w nan kondisyon pou w adore Bondye jan w dwe adore. W ap sèvi Bondye. Yon alonj. M sezi m wè se yon legliz ki manke lapriyè. Yon legliz ki manke lapriyè. Nou di n ap fè yon jèn. Gen moun la, gen moun k ap travay avèk moun pa gen pwoblèm. Men gen moun se avèk pwòp tèt ou w ap travay. Ou al travay, ou kite jèn nan. Abandon, pwostitiye espirityèl. Ou plis renmen travay la ke Bondye. Ou plis renmen lajan ke Bondye. Ou plis renmen aktivite w la ke Bondye. Ou pa bezwen di w renmen Bondye, Bondye gentan konnen w pa renmen l, manti w ap bay. Lè w renmen Bondye, ou fè sakrifis pou Bondye. Kiyès ki renmen yon fanm la? Ou renmen yon fi, w ap fè sakrifis pou li. Ou wè moun ki renmen fi a, li di w pral kote w la, menm si gen imigrasyon, li fè kwen, li fè kwen, li fè kwen. Li mennen w kèk kote ou ye, li vire la, li vire la. Sa pou jènjan wi. Ou wè pou nou koze, nou fè tout taktik. Men pou nou adore Bondye, nou toujou gon eskiz. Bondye pap pran eskiz nan men nou. Pwostitiye espirityèl. Ou plis atache avèk idòl. E lespri pwostitisyon an, li soti depi nan Jezabèl, li vin chita nan legliz la. E nan Apokalips chapitre 2, 3, w ap wè kote Jezi Kris ap repwoche legliz la. Li di, men sa m genyen avèk nou, dirijan yo, c'est que tu laisses la femme de Jézabel séduire beaucoup des hommes parmi nous. Wòl fanm Jezabèl yo se pou l vin sedui nou. Zafè media te di yon bagay avan yè m te dakò. Si w vin la w vin adore Bondye mete kò w nòmalman. Pa mete kò w jan pou w sedui moun. Abiye desaman. Dayè moun k ap fè pwostitisyon gon fason w wè l abiye. Li abiye nan fòm e fòk li bèl. Mwen menm, m ta pral konn sa k rele pwostitisyon an, petèt yon fanm pwostitiye, se pa nan Pòtoprens epi m ap pase yon kote, pis, pis. M sezi lè m gade m wè yon fi, m di sa k pase la? Mwen e nèg andeyò m ye, m pa konn anyen. M ale. M di pis, pis, epi lè m gade m wè moun nan abiye yon jan, e pis, pis, pis. Gon jan w abiye, si yon moun vin poze w kesyon, ou pa ka fache non. Gon jan w mete w, e tankou moun k ap vann. E wè, fanm pwostitiye yo se vann y ap vann, y ap vann kò yo pou yo gen lajan. Gon jan w mete tout moun k ap vann yo ekspoze sa y ap vann nan. Si w gon fason w abiye yon moun vin poze w kesyon, ou pa bezwen di poukisa m pran w la, ou pa bezwen joure l paske jan w abiye a gentan di moun nan ou ka abòde m. Gon rad ou mete sou w, rad la di se yon rad mwen ka abòde w. Si moun nan abòde w, ou pa bezwen fache paske se fason w abiye a ki atire moun nan. Tout moun k ap vann, yo ekspoze sa y ap vann nan. M t ap tande yon sèvitè, li di l konsidere la pwostitisyon kòm yon twalèt piblik. Twalèt piblik la, ou konn sa sa vle di? Gon moman ou gon bezwen, ou konn sa w fè? Ou gade anwo, ou gade anba, se la a ou wè ou ka tou antre. Men pandan ou gen bezwen an, gen kay ou wè tèlman byen fèt, ou pa ka al frape la pou di bon m fon bezwen. Twalèt piblik lan tout moun nèt frekante. Yon moun k ap mennen yon vi de pwostitisyon, se yon twalèt piblik ou ye. Tout moun frekante l. Ni bon, ni move, paske se kòb w ap fè. Moun nan te gen sida, l ap frekante w. Li te gen maladi, l ap frekante w. Li lèd, l ap frekante w. Gon jan w ye, y ap frekante w. Bondye jalou. Ou abandone premye amou an. Se pa konsa w te konn sèvi Bondye. Lontan lè w te konn ap vin lakay Bondye, ou konn sou sa, ou konn fou. Ou konn mete w tankou moun k ap sèvi Bondye. Men kounye a, non. Ou fè pale Bondye mal. On vi de pwostitisyon vle anvayi legliz la. E ou wè, la pwostitisyon plis anvi mache lakay jèn yo pafwa. Ou konn poukisa? Paske jèn yo gen fòs. Jèn yo gen fòs. Jèn yo gen avni. Ènmi an konn vle pran yo pou itilize yo. Fanm Jezabèl li la pou l sedwi w menm, pou l fè w fè sa w pa dwe fè. Mentnan se pou w veye ènmi an. Veye votre adversaire. Veye! Paske li gen tout taktik pou l pran. E tout moun k ap fè pwostititisyon, menm jan m sot di talè a, li gen yon espri dèyè l, li gen yon espri dèyè tèt li, li gen yon demon dèyè tèt li. Demon sa a, se kisa l la pou l fè? Pou l sedwi w, se yon vye èzili. E èzili a konn fè w renmen gason parèy ou, li konn fè w renmen fi parèy ou, oubyen li fè w renmen, ou mache kouche, w kouche, w kouche, w kouche. Wè espri sa mizisyen yo konn bezwen anpil lapriyè paske anpil mizisyen kap jwe legliz swa al kesyone èzili itilize yo anpil ènmi an itilize yo anpil m pa konn sak fè sa. Ou pap janm jwenn yon mizisyen, pa tout non, ou pap jwenn, wap jwenn yon mizisyen pami tout mizisyen wap jwenn yon grenn, men pa tout, wap jwenn nenpòt ki gen nenpòt 3, 4 fi, men se pa legliz la lap gen youn deyò, li gen youn Ayiti malgre sa l vin adore la. Gen ki marye yo poko yo pa marye. Map mande sak koz sa mizisyen yo sak koz sa. M pa konnen si jèn yo se paske yo atire de la mizik yo renmen mizik yo men si yo wè mizisyen an la gentan pale avè yo gentan ouvè kò yo. Mwen pa gen m renmen mizisyen paske wap wè lè map lè map bagay la se m vole m vole dèyè ti misye ap dirije men. M pa fè mizisyen konfyans. M kwè nan mizisyen, m kwè Sentespri konn itilize yo menm jan l te itilize David. Men m pa fin fin kwè nan mizisyen yo. M pa konnen nou menm ki la, m pa konn nou. M pa konnen nou, m pa pale avè nou, m pa konnen nou. Men pou sa m viv nan legliz mwen kote m pase Ayiti. Bon pou sa m tande, pou sa m wè, malgre y ap dirije, malgre gen mizisyen dirije byen, gen konn chante byen, malgre sa, yo gen plizyè fanm. Gen yon konnen k marye avèk moun ki pa t menm pou yo. Maten n ap kite sa k rele la pozisyon eklezyatik la, n ap rete nan sa. Maten an, si tout fwa ou ta remake. Bondye ap pale avè w. Ou konn sa m vle di w? Rahab te twouve favè nan zye Bondye. Rahab malgre se yon fanm pwostitiye l te ye, Bondye te fè l gras. Li te viv yon gran privilèj. E nan privilèj li te viv la, konn sa l fè? Li vin antre nan ansèt. Lè w site jeneyaloji de Jezi Kris, ou pral wè nan vèsè 5 lan, non Rahab pral figire la. Maten ou ka ougran, ou te ka ougran pwostitiye dan lemonn. Men depi w vin jwenn Kris avèk tout kè w, ou deja se yon moun k ap itil wayòm Bondye. E wè fanm pwostitiye lè w gen nan yon legliz, Li ka ranpli legliz la pou ou. Ou konn sa k fè sa? Paske gon espri evanjelizasyon nan tèt li. Li pa bezwen konn moun nan men konn kòman pou l abòde w pou l jwenn ou. Egzanp, Jan chapitre 4. Ou pa wè fanm nan fin konvèti. Ou pa wè sa l fè? Li kouri Samari. Li rale tout moun Samari desann. Yon fanm pwostitiye. Fanm pwostitiye yo gen yon espri de evanjelizasyon. Si w jwenn yon fanm pwostitiye ki konvèti tout bon anndan legliz la, l ka ranpli legliz la. Maten an m pa konn konbyen moun ki te gen yon espri de pwostitisyon nan tèt li oubyen k ap swiv li. Ke maten an ou repanti de li Pran jenou, mande Bondye gras. Paske gen gras toujou lakay Bondye. Gen gras, li poko two ta. Là où le péché abonde, la grâce sera surabondée. Kote w wè peche ap fè ravaj la, gen gras Bondye la toujou. Si w poko mouri, Bondye gon plan pou ou. Pa pratike peche sa. Li pap bon pou ou. Li pap bon pou ou. Wè, li l ap kraze diyite w. Yon moun k ap fè la pwostitisyon, li kraze diyite w. Ou pa sanble moun, se yon bagay imoral li ye. Menm si pa egzanp yo bay moun k ap fè sa yo papye, se pou leta, leta k ba yo papye. Men kanta legliz, legliz dwe konbat sa paske li pa itil, li pa bon. Ke Bondye nan gras li, nan amou l, kapab ede chak moun ki la, ki gon espri de pwostitisyon k ap swiv ou. M pa konnen. Espri de pwostitisyon tèlman ra, li tèlman fò. Ou konn sa l fè pou nou ka tèmine, n ap tèmine. Ou konn sa l fè? Gen moun ki legliz la la. Li kache dèyè yon rezo sosyo. Li gen yon paj Facebook sou fo non. Li mete vye bagay sou li. Vye bagay! Men fo non. Men si w ap fè l, pa gen moun ki wè w, men gen yon je ki wè w. Ou kache dèyè TikTok la avèk yon fo non. Vye bagay w ap lage, se bagay gason fi sèlman w ap lage. Ou dakò vann yo dèyè Facebook la avèk yon fo non, e pa bon non. Bondye k ap gade w tande. Bondye wè w. Si Bondye voye pale avè w, li wè w. Li wè w. Sa w fè an kachèt la, li wè w. Li wè w lè w antre nan douch la, jan w fè mastibasyon, mesye yo, mesye yo. Li wè jan w fè mastibasyon rèd chèch, li wè espri de la pwostitisyon k ap swiv ou. Ou wè w gen anvi gen sansasyon pou gason, espri de la pwostitisyon k ap swiv ou. Yon jèn fi ap koze avè w, w ap mande lajan. Yon espri de pwostitisyon k ap swiv ou. Maten an, ou bezwen repanti. Mande Bondye gras, paske gen gras toujou. Ou ka sove, ou ka kite l, men se sèlman si w vle repanti. Ke Bondye nan amou l, nan gras li, kapab beni legliz la, kapab fòtifye legliz la, epi ou kapab kite espri de la pwostitisyon.